Bò lakay la, gen yon ti men ki fè m mache. Sou li je mwen brake, tèlman mwen kontwole rantre soti li. Si li pa genyen fi, chak kou m rive sou li, lòt lasosyete pou pa mal jije. Salut, salut, salut tout moun! Pou ou menm ki poko konnen l, non pa m se Francel Wantepool. Si w apèn tonbe sou youn nan ti videyo m yo, mwen envite ou abòne, ok? Pataje avèk zanmi yo, envite yo fè menm jan tou. Dakò? Like, epi pa bliye kite avi pa ou nan yon kòmantè, sa ap fè m anpil, anpil plezi, ok? Envite zanmi w pataje, pataje videyo ansanm avèk yo, envite yo abòne, se meyè fason ou kapab ede m. Si w renmen sa m ap fè a, ou kapab sipòte m. Sijè mwen pote pou ou jodi a, se yon sijè ki pale de pitit anndan yon relasyon. Èske timoun ka koz 2 moun rete ansanm, ok? Èske yon pitit ka koz yon nèg ret ak yon fanm si l pa vle ret ansanm avèk li ankò oubyen si l pa renmen l ankò? Èske pitit ka koz yon fanm rete avèk yon gason si li pa renmen nèg sa ankò oubyen si l pa vle viv a nèg sa ankò? Ann al tande pou wè kòman sa ye. Humm. Ayayay, sijè tabou, ayayay, se pa fasil ditou, donk, gen anpil fanm, m konn tande k ap di, Oh, poukisa w pa fè yon pitit pou entèl? Si w fè yon pitit pou entèl, li p ap twonpe w ankò. Ok, si w fè yon pitit pou entèl, l ap pran swen w. Si w fè yon pitit pou entèl, l ap bati pou ou. Si w fè yon pitit pou entèl, l ap achte machin pou ou. Si w fè yon pitit pou entèl, l ap marye avè w. Se vrèman sa? Moi, je vous dis non. Aujourd'hui, là, c'est non. Non, non, ankò non. Paske pitit pa kenbe moun nan relasyon. Mete sa nan tèt ou byen. Lè w t ap rete ak entèl, ou pa t ko gen timoun avè l, ok? Ou te kay paran w, li te kay paran l. Nou chwazi ret ansanm, li vin koze w, ou aksepte w reponn. Kounye a nou ansanm, nou renmen. Timoun tonbe, ok? Timoun se fwi lanmou. Ou tande sa m di w, timoun pa baz lanmou. Timoun se fwi lanmou. Jan moun yo konn di a, timoun se dyegi relasyon, ok? Timoun se dyegi relasyon. Donk, pa kite pyès moun al fè w kwè l, ok? E si l nan may ou, jodi a mwen envite w retire l ou menm fanm k ap gade m. Pitit pa kenbe relasyon, ok? Pitit pa kenbe gason. Si pitit te kenbe gason, gen moun ki marye, ki gen 5, 6 timoun, yo divòse, chak fè yon bò. Ou wè timoun pa kenbe relasyon. Baz yon relasyon se lanmou l ye. Baz yon relasyon se konpòteman, se atitid, se respè, se konpreyansyon, se, kòman m te kapab di tou, ni, longè dond lan li fè pati de baz relasyon an tou. Ok? So, pa al kwè l, pèsòn, pa kite pyès moun al fè w kwè ke si w ansent pou entèl, si w ansent pou Ti Jak, pou Ti Pyè, pou Ti Jowèl, l ap ret avè w. Medam, se pa vre ditou, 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 ditou. Si w kite l konsa nan tèt ou, ou pa chanje l, se gade w ap gade, w ap wè w pati pou 30 an. Ou pati pou 35, 40 an, epi w gen yon lame timoun nan men w baz, ou pa menm gen papa pitit la yo avè w. Ou tande sa m di w? Epi tou, yon lòt konsèy m ap ban nou. Fanm ki pran yon timoun nan men yon gason, epi ki pran plezi l al kouche ak yon lòt nèg san l pa met kapòt nan lide ke m pral ret ak entèl, m ap fè yon pitit pou li pou l ka okipe lòt la pou mwen. Se pa vrè ditou. Si w fè pitit ak yon nèg, nèg la pa ret ansanm avèk ou, pran pitit ou, pase mizè ak pitit ou, fè edikasyon pitit ou. Men piga w al ranmase yon lòt nèg pou fè yon lòt pitit pou li, pou w di konsa l a ede w ak premye a. Sa pa mache konsa. L ap gwòs ou sou premye ki te nan men w lan, epi l ap vire l ale, sa vle di l ap kite w ak 2 pitit, 2 pwoblèm nan kò w. Ou konprann sa m di w? Donk, si w te kwè l konsa, cheri, mwen envite w pa kwè l konsa. Mwen konseye w pa kwè l konsa. Dabò w konnen sou chanèl mwen an, se konsèy mwen bay. Ou menm tou gason ki gen yon fanm, pa ou konnen paran l ap fil rezidans pou li, ok, yon fanm ou konnen ki byen chita, yon fanm ou konnen ki gen paran l ki byen chita, ki ekonomikman palan moun sa yo, moun sa yo konfòtab, ou konnen ou pral gwòs pitit moun yo nan lide pou l ret, nan lide, excuse moi, nan lide pou l ret ansanm avèk ou, de fason ke ou kapab patisipe nan byen l yo, oubyen ou menm tou fanm ou ret avèk nèg la ou fè pitit ansanm avèk li pou w ka eritye byen l yo, machè ou sou yon move pant, ou menm tou gason ou sou yon move liy paske pitit pa kenbe relasyon. A la minit ke moun nan pa renmen w ankò, l ap kite w. A la minit ke moun nan pa vle w ankò, l ap kite w. A la minit ke moun nan pa santi li konfòtab nan vi w ankò, l ap kite w. Donk, silvouplè, pa itilize timoun pou kenbe gason oubyen pou kenbe fanm. Pa itilize timoun pou pran bag nan men gason. Pa itilize timoun pou kenbe byen. Paske gen fanm mwen konn tande k ap di, m gon moun mwen konnen ki pwòch mwen, ki fè m konnen chak timoun se yon byen. Ou tande sa m di w? Donk sispann use timoun yo. Lè nou nan relasyon medam, mete kapòt. Mesye yo mete kapòt, ok? Pa vin lage kò nou la nan plede ansent moun oubyen nan pran pitit nan men entèl, o si m fè pitit pou li m ap kenbe l, li pa pral ankò, li p ap sesi, li p ap sela ankò. So, se te zanmi w Fransè non te poul. Mwen swete konsèy sa m pote pou ou a li pa pase nan zòrèy dwat pou soti nan zòrèy goch. So, n ap kwaze nan yon lòt ti videyo si Papa Bondye prete nou lavi.